It's TNG. Nou wè kijan nou ye la jodi. Salut YouTube. So, jodi an men mwen Jessica nou Tú hablas demasiado Jumbo. Fuerte, muchacha. So nou vini peye yon entènèt asi ke safety first. So nou pral pran yon liy. Coronavirus gang. Nou pral pran yon liy ki vrèman long. Long, paske fò nou peye entènèt, si nou pa peye li, y ap koupe entènèt la. Se sa k fè nou vin bonè la. So let's go. E imajine w nan coronavirus san entènèt. Ou raz anpil. So, nou nan Jumbo. Nou pral pran yon fil ki ekstrèmeman long. Men la Jessica ye. Hola, hola. Nou pral pran fil ki ekstrèmeman long. Ay, mi madre, no. Jessica fè fil la. Jessica kore tou fil la. Guys, fil la tèlman long. Se enkwayab. Enkwayab men vrè. Kan fil la fini? Afuera, afuera. Vamos. So, fil la tèlman long, li fini deyò. So, m kite Jessica nan fil. M pral pran fil pa m. Pou m al regle yon lòt bagay. Guys, mwen wè fil lan. Fil lan ekstrèmman long. Ridikil. Tout bagay fèmen. Tout bagay fèmen. So, nou pral pran yon lòt fil. Pou n ale. M te anvi bwè krèm, krèm fèmen. Krèm nan fèmen. So, let's go. M genlè pa gen fil. Ay! Nou leve bonè pou n pa pran anpil fil. Genlè kote m nan pa gen fil. Ban m wè. Oh, non. Gon ti fil, yon ti fil tou piti. Ki kote m nan? So, sa se Jumbo. Pou moun ki Ayiti yo. Lè pa t gen kowona, tout bagay sa yo ouvè. Trè, trè, trè bèl. Se kankou yon mall. Ou jwenn tout sa w vle anndan. Jeez! Fil mwen an genlè long. Anmwey. Ok guys, n ap wè talè. Guys, fil mwen an tèlman long li pran deyò pou l ye. Anmwey, nou poko prèt pou n fini. So sa e deyò m ye la. M kanpe nan yon fil. Panorama. Sa se fil mwen an la. Ki aktyèlman pran deyò pou l ye. Ok mezanmi, Daphné ale, Daphné al pran ti liy li, Daphné al pran ti fil li. Li panse l pa t ap jwenn fil, li jwenn yon pakèt fil. Mwen menm nan fil la, nan fil la tèlman long, m pa konn nan ki ane m ap pase, m dekouraje, m pa ka pa peye entènèt la. Yo gentan voye di y ap koupe l. Imajine w moun yo pa jwe non. Nan tout karantèn sa, moun yo bezwen koupe entènèt. So aquí estoy. M devan yon kote yo vann soulye. Sa k ap fèt guys, nou back, nou toujou nan liy nan, nou poko janm pase. Nou rankontre yon zanmi, Franso. Say hi. Kòman nou, kòman nou ye medam? Nou rankontre yon aktè, Franso jwe nan plizyè feyton. Ase ke Franso nan ki feyton ou jwe? Nou nan feyton ki rele Elizabeth e nou gen yon pwojè tou nou ekri toujou ki se La Mafia. Ase ke Franso se yon pwofesyonèl. So Franso, di moun yo kibò yo ka gade feyton an. Bon, pou kounye la, nou pral, epi ta la nou pral ekri fim nan toujou, nou pral sòti yon ti bout. M panse lè m fini sòti l, m ap voye ba nou sou YouTube. Ok. E La Mafia, sou kibò moun yo ka gad La Mafia? Bon, nou poko sòti l nan, men se yon pwojè. Ok. Oh, se yon pwojè. Bon, Franso jwe nan yon movie karate deja. Kibò yo ka jwenn movie sa pou yo gade? Sou YouTube ki se, fim nan rele Fuerte Gansa. Al sou YouTube, epi n ap make, epi n ap jwenn. Bèl fim karate nòmal. Ok, ok. M pa ka tann pou m gad fim sa. Mwen menm tou m pa ka tann. Asi ke, n a wè samdi pwochen. Ok. Bye. Bye.